Bondye p ap janm ba w, God will never give you something to do or anything ki pa fè w pè. Bondye p ap janm, depi w wè yon bagay w ap fè jodi a, ke li pa fè w pè, it doesn't scare you to death, li pa soti nan Bondye. Paske vizyon oswa assignment Bondye ba ou a se yon God size vision li ye. E lè w kenbe yon bagay, yon God size vision within you, it will fear you because you just man. Because tout sa ou pral kesyone tèt ou, ou pa gen kapasite pou carry God inside of you. Ou pa gen kapasite pou carry yon wayòm anndan w. Ou pa gen kapasite pou carry yon jenerasyon anndan w. E sa ou pral vin wè, bat Bondye, bon, but because God gave you the vision, it take him to fulfill it. Fear is the uncertainty. The factor that you do not know. Se pou sa, lafwa se sa k balanse equation lan. What fear bring, lapè bring, tankou ou pa konnen sa k devan w lan, pa avanse. But faith tell you, I know there's water in the midst of this desert. Nan dezè a gen dlo. Se sa lafwa di w. Lapè di konsa ou ap mouri a swaf nan dezè a. Lafwa di w ke gen dlo paske ou konekte avèk dlo vivan. Li reafime w, the faith reaffirm what fear trying to destroy. Ou konnen sa m renmen avèk objektif ou, sa m renmen avèk vizyon w, e ke lè w konnen de sa ou p ap kite pè echwe w, se paske ke Bondye kreye fiti w anvan l kreye prezan w. M ap redi sa ankò. Bondye kreye fiti w anvan l kreye prezan w. Ke vle di ou gentan viv fiti anvan w viv prezan. M ap mete l konsa, wè, anvan w achte yon machin, yo gentan teste l. Ke vle di gentan pase tout tès yo. Se paske, se pou rezon sa w ap kondi l. Si li pa t pase tès yo, ou pa t ap janm jwenn li pou kondi l. Anvan Bondye mete w nan moman sa, se paske ou gentan pase tès lan. Pouvwa pè genyen, se pouvwa ke ou ba li a. Si w pa bay lapè pè pouvwa, li pa gen pouvwa. The moment you make a decision, moman ke ou fè yon desizyon pou move, it's lost its power. That's it. When you let fear win, lè w kite pè win, e pa ou sèl ki pèdi. Lè w kite pè genyen, e pa ou sèl ki pèdi. Tout jenerasyon apre w lan pèdi tou.